Avanse, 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 mande moun klere mete l, mande moun klere mete l. Avanse, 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 mande moun klere mete l, mande moun klere ou mete l. Ou menm ki pa gen limyè lakay ou, avanse, mande moun klere mete l, mande moun klere mete l. Avan w mete l fòk ou klere l. Ou menm gason ki pa gen bann avanse mande m on krezi klou. Mande m krezi klou a. Lè w moute ou pa ka fè 5 minit, ou pa ka fè 6 minit, ou menm on gason ki pa gen bann avanse. Senti w fin kraze tankou se vye machin kamyon k ap chaye sab avanse mande m on krezi klou pou bann. Avanse. Humm e a ou vann 50 dola. Tout 50 dola? Oh. Pou ki bon? E bagay sa wi ki bon pou bann nan. De ou menm ki pa gen gason ki pa gen andirans. M konnen e pelis yo konn gwo lave yo. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Tenis? Wi. E pa avèk sa yo te yo kole tenis la non. Se avèk gòm ki fèt tankou mayi sinistre a wi. Lage! Lage pye nou! Lage! Sa e a e krekou. Sa e kreziklou pou bay gason bann. Oh. E klere mete sa yo. Klere mete yo? Yo vann 50 dola menm pri a toujou. Oh, pou di m gen lajan. Ebyen ou pa gen lajan w ap tounen konsa. M gen lajan men m pa gen anpil men e kliyan nou ye. Kliyan? Machandiz m nan pa gen kliyan. Oh. Jodi a. Ou vin achte yon bagay, chak lè w vin achte la mwen m pa janm zanmi avè w. Bon e ou t kanpe sou diskisyon. M pa kanpe sou diskisyon. W ap achte sa w ap achte a epi pou w ban m lajan m. Konbe bak chat sa? Jan w wè l la la, 60 dola l vann. Konbe? 60 dola l vann, ou genlè pa wè avan w sa e sosèt pou mete nan tèt kòk la. Sosèt! Sosèt pou mete nan tèt kòk la. Oh, m pa konprann. Tout lajan sa a di i pi chè bay klere mete a. Mesye m fè semèn nan m ap ri. Enben si tèt kòk la pa gen sosèt ladan ou pa konnen ou ka fè dega. Enben vann mwen yon bann. Mesye m fè semèn nan m ap ri. Enben pa gen pwoblèm non m dwe 50 dola ba bagay pou bann yo vann. Ki tout 50 dola sa? Wè la ou pou kò w. Bon ba yo kole tenis la. Lanmyad e ou e ou t fout konn pri machandiz la. Bon pa menm chanje tanpe gade meni. Oh. On ti bagay map achte nan men machann sa vwala di e vòlè m vin vòlè nenpòt ki bagay. M pa di e vòlè w fout vin vòlè men chak lè w vin achte nan machandiz mwen la ou chita w plede fè m pale anpil. Ou vin achte yon krezi klou pou bann m di w m di w kre m di w bagay bann nan vann 50 dola. Koze k gen isi. Wap plede fè m bare djòl anlè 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 platon moun yo. Ou t vle bare djòl ou tande la. Exact le garçon! M pa fin mande w, m wè w pran yon vye malèt, a ou fè gwosè bèy sa a? Enben lajan m vann yo ki kot map mete yo? Koze isi yo anpil. M pa, m pa, pa, ki kot map mete yo? Wè la, men li, wè, ban mwen la malèt sa m wè nou. Wè, men sa m genyen kòm gran, wè gran nèg m ye. Ti gason tande, si wap achte krezi klou a pou bann achte l. Si wap achte klere mete l la, achte l. Pa fè m pale. Kòman m ta pran krezi klou pou bann nan? Bon. E pa tenis yo ko lave yo. M di w, m fout di w krezi klou a e pou bann i bon lanmèd woudi boudi met tenis. Non, non. Oh, enben m pa konprann. Genlè w ap bat mwen pou, genlè w ap bat mwen nan ti tèt kòmès mwen an ankò. Hey! Ti tèt kòmès sa. Bon mwen vle pou mwen so fin gran nèg la wi. Ti gason lanmyad, m fout di w e pou bann krezi klou a bon. Lage! Lage pye nou! Lage! Mesye lanmèd nan dyòl ou! Ou mèt ale, m p ap vann ankò. Isi. Non, n ap vann. M p ap vann. Kliyan rete kliyan. Kliyan pa fout rete kliyan, m p ap vann ankò. Ou pa ban m bann non, ou pa ban m bakchat la. M p ap vann ankò.